Entèvyou sa poko sòti, pou dwa di sa. Non, entèvyou sa, anpil fanatik gentan ap mande l. Men li pral sòti. Sa e Fanny Marco. Nèg m renmen gade, misye gon jan li ak. E misye gen lap manje sou entèvyou avan l lage full la. Fanatik yo, e pa ban nou, m pa tap ban nou entèvyou a non. Paske ti bout klip yo ap lage, m tap tann lè yo lage epi lè yo lage full entèvyou a pou m ka fè l pou nou. But e since moun yo ap mande nou, n ap ba yo ti pati sa. Mwen renmen gade entèvyou misye men. Entèvyou sa yo twò chill men. Men m kwè misye te koupe cheve a menm. Kiyès? Fanny Marco, non live wi men. Non, li te fake bagay. Fake, cheve nèg la te delage bagay y ap koupe l wi. Ou kwè? Ou kwè AI ki ta nan eta sa? Bon, serye men. E mwen renmen jan misye fè entèvyou. Misye diferan men. Son sòt de entèvyou, lè mwen gade diferans li menm avè, tankou son sòt de, on entèvyou chill, bagay tankou la, e prèske ou ka di w ap gade entèvyou ou ka ap ri tou, wè, sou wè Nicki Minaj chita, nèg la monchè. Tout prèske tout atis yo chita, Sexyy Red, DaBaby, prèske tout nèg yo, Chris Brown chita misye. Se jan misye act nan entèvyou ki fè misye jwenn gwo moun sa yo. Jan m ap di nou an, full entèvyou a poko sòti. So n ap bay fanatik yo goute ti sa toujou. Let's go. Fanny Marco. Let's start off with Kentrell. Who's Kentrell? Let's start with Kentrell. Kiyès ki Kentrell? Kentrell, jan n ap konnen, nou konn se vrè non. Yeah, Young Boy. Yeah. Kiyès ki Kentrell, man? Esplike m de Kentrell. E pa Young Boy, non? E pa Young Boy, non? Pèsonalite Kentrell la, kesyon. That's me. That's who you're talking to right now. That's me. Se mwen menm sa. Sa e nèg avè nèg w ap pale kounya li Kentrell. Se pa bang, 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 shoot 'em up. Ou sure sa? Ou sure? Ti cheve boukle, ti bagay bouzen sa. Ou sure sa? Kentrell. Ka gen la Kentrell ap pale la fè sa. Wala ka Young Boy. Yo, men sa pa tap vre, non. Ou gen, w ap fè bwa pou Young Boy. Young Boy? Epi on nèg m tande anpil, wi, men. Pòz, w ap fè bwa pou Young Boy. Non, pandan se tan on nèg m tande anpil, wi, men on nèg tout jounen w ap bay, but, men, misye twò piti pou Kodak, men. E pawòl la, e pawòl la. Let's go, man. I cried, man. I was broken. It happened to me at a time where it really meant the most to me, nigga. Man, I cried, man, you know what I'm saying? E sa son tatou ke Young Boy fè, li t ap esplike Funny Marco sa tatou a ye. Li pa vrèman al nan espesifik avè l non. Petèt nan videyo, lè full videyo a, petèt li ka esplike sa tatou a ye. Men li di lè l fè tatou sa, gen yon bagay li gen rekonesans avè l, li di m te kriye anpil, man, m te kriye anpil. Wè kote misye ap bay love la tou. Sa e montaj li tou. I ain't take that shit too well. I'm telling you. Yeah, I ain't take that shit too well. Kenpòt sa bagay sa te rive l la, Young Boy di mwen pa t pran sa byen menm lè sa te rive m. So l ap konsole Young Boy la ankò. You that as a man. I really feel like I'm just Li di, I'm telling you that as a man. E sa rive m, m ap esplike w sa. Pa pran sa mal non, m son gwo gason, man, epi m ap esplike w sa, w konprann? Epi here to help today. I'm just here to aid and assist. Li di w, jodi a, I really come to help today. I'm just here to aid and assist. Jodi a, wòl m pral jwe la, se just pou m ede w, man. M just la pou m ede w, epi m asiste w. So, kenpòt sa w vle konnen, kenpòt sa w vle di, fè m konnen. Alèz, alèz, yeah. Come as a sinner, and I know tomorrow I'm gonna come again. You know what I'm saying? I come as a sinner. If I go, I know tomorrow I'm come again. Mwen rekonèt ke se yon pechè ke m ye. E si m pa ta la, m ale, m konnen m ap retounen ankò. M ap retounen. Ou konn Ameriken an kòmanse, nèg yo kwè nan afterlife. On vi apre lòt vi, yeah, nou toujou ap di sa, hein. That's just me. That's just me. Se nan sa m kwè, man. I'm willing to do wrong. I follow my heart. So I'm willing to do wrong. I follow my heart. So, lavi a se yon eksperyans ke li ye, you know. E m pa pè pou m fè erè. Mwen jis swiv kè m, man. You know, sa kè m di m se li m fè. You know, paske se yon sinner, deja ou di se yon peche m ye. You know? You know, I just know as a person I'm gonna have to take that up with. How many more albums you got in you? Music is not something that I'm focused on. So, Funny Marco di, how many album you got in you? Konbyen album ou kwè ou gen nan ou menm ou ka ban nou ankò? Young Boy reponn, music is not something I'm just focusing on. Mizik se pa yon bagay ke m focus ladan l kounye a menm. Oh, Young Boy pral retired, man. Retired, granm bonè sa. Epi l di l pa nan focus sou mizik. Non, paske nèg la ba yon kantite bagay. Nèg la fè tout tan la chita. Sot tounen tou, man. Fò nèg la tounen, fò nèg la fè kòb. Fò nèg la kòmanse fè pran wout fashion nan. Tankou lè w wè Travis Scott ap fè kòman Kanye West. Fò l ka fè link sa yo pou l kreye. Ou pa ka tout tan l ap bay. Nèg la gen ase mizik, men yon boy, menm si m pa, m toujou ap goumen avè l, but nèg la gen ase mizik. Yon boy ki se yon nèg ki ka chita. Epi l di only music, man. Mizik e pa sa l focus right now. Yeah, kounya, yeah. Li pa di kounya tou, non. Li di li pa focus nan mizik. Ah, wi, wi, m dakò. Menm bagay la toujou, man. Yeah, m dakò. Yeah. The doctor told me the left side of my heart was swollen. That explains the music though, right? So, doctors told me that inside my heart was swollen. Epi l retounen, l di, that explain the music, right? So, Young Boy te genlè t al wè doktè, doktè di ke li wè kè misye anfle. Poumon l oubyen kè l, you know. So. Sa l fè la, li bwè twòp lin. Ou konn sa sa ye tou, epi l retounen li di misye, that explain the music, right? Li di so, sa genlè sa k esplike mizik yo then. Tankou nan sans lè nan fè mizik pa ki gen emosyon. Yeah, yeah. So, gen anpil moun ki di Young Boy malad, m poko jis, paske e pa full interview a. Li ka son jwe l ap jwe a mo a pou l di w son bagay. You know? M pa kwè se malad vre. Petèt li ka sa. But si lè nèg y ap met ti clip sa yo, ou pa janm konnen. Ou pa janm fin ka konprann. Fò nèg la pale nan sans. Doktè di l kè l te gonfle, epi l di l tounen di w, yo, so that explain the music. So sa esplike poukisa l fè mizik. Ok, ok. Emosyonèl sa yo konsa. So sa pa vrèman di ke l te malad oubyen l malad. Oubyen l malad, yeah. Si w pa wè full interview a, nèg la mande l yon kesyon espesifikman si l malad. Ou konprann? Yeah, m konprann. So, fanatik yo, nou pa ka kouri di Young Boy malad. Se di doktè di kè l te go. E si l malad tou, paske gon lè m te tonbe sou yon ti videyo misye, m kwè lè l t ap joure Offset la tou. Li di w sa, men m pa fimen, m gen kèk de twa mwa m pa fimen sigarèt, epi m fè yon ti poze nan liy nan. Petèt tou pa janm konnen. Paske ti bout klip sa, sa ka di w petèt se poutèt sa ke li te kòmanse ap fè yon ti ralanti nan seri de ti bagay. E ou ka wè figi misye klè tou, yon ti sans. Misye gen lè fè yon ti ralanti nan kèk ti bagay. Doktè voye l ka voye l fè yon ti ralanti. You know what I'm saying? Se poutèt nèg sa yo t ap mouri. Yeah, yo di w teke fren an. But se full video, e full interview a pou nou jwenn. Lè yo lage full interview a, lè nèg la ap mande kesyon, n ap konnen vrèman sa bagay la ye. But nan ti bout klip sa yo, nèg yo se jis atire. Y ap di yon bagay pou yo atire w. Yeah, yeah. Se pa vrèman, you know what I'm saying?